La wi, wè, wè, wè. Moun ap mande, oh, oh, èske se, ki kote ou prale ki fè w bèl konsa? Nan zòn nan mwen ye, a frè Luckson mwen ye, nou menm nou pa bezwen al yon kote pou nou fre, tout kote nou ye nou fre. Hein? Redi l ankò, redi l ankò, redi l ankò. Nou pa bezwen al yon kote pou nou fre, tout kote nou ye nou fre. Depi se a frè Luckson n ap sèvi, nou pa janm pa fre. Oh, di moun yo bat bravo pou pawòl sa. Wi, moun yo bat bravo pou pawòl sa. Si yo renmen pawòl sa pou yo bat bravo. Hein? Pou yo bat bravo si yo renmen pawòl. Di yo sa ankò non. Wi. Depi yon moun se a frè Luckson w ap viv ou pa ka pa fre. Ou pa bezwen pral yon kote pou fre. Bon lè w pral yon kote menm se pa pale. Èske ou ka di moun yo ou renmen yo an anglè? M pa kapab. Mwen kòman, yo kòmanse montre nou lang anglè a men m poko ka pale. Di nou pawòl, di nou sa w konnen nan anglè a. Di nou pawòl nan anglè. Mwen sèlman sa mwen ka konnen. Avanse non moun yo ka pa tande sa. Sèlman sa mwen konnen lè m konnen yo ap mande kiyè an anglè e koutchal.